Ann ale, nou pral montre w kòman pou mete kòb nan kat Hello otomatik yo Etazini. Yon bagay ki trè fasil. Nou prale. N ap mete, nou foure kat la. Nou foure kat la. Apre sa, avanse kamera, montre yo ekran. W ap rantre modpas ou a. Epi ou fè OK. OK. Mete, avanse, mete l sou ekran. La, w ap fè depo. OK. La, li ouvè anba la. Ou pa menm bezwen kontwole kòb la. Ou pa menm bezwen pati kontwole kòb la. Sèlman, w ap foure l. Fon ti bak pou ka wè. Lè w foure tout kantite kòb la, l ap pran tout kantite kòb li bezwen. Si w ta wè l remèt mwen ladan, se paske yo pa byen tout gen ki nan vè. Se sa k fè. L ap konte, vin avanse pou kamera a pou ka montre yo kòman l ap konte. Nou mèt avanse pre, avanse. Gade la pou nou wè. Total la, w ap wè kantite m mete a. Ok, li remèt mwen enpe. Gade pou wè kamera. Ok. Sa l remèt mwen yo la, se pa fo li fo non. Se paske kòb yo pa t ranje byen. Ok. La, li mande pou m konfime. Ale kamera a avanse. La, m fè konfimasyon. Ok, la ankò, li pral tounen di m, èske se sou kont Gmail mwen oubyen nimewo telefòn mwen? M pran kont Gmail. Sa senp. Ok, l tounen remèt mwen sa ankò. La, si w ap fè retire kat la, w ap fè retire. Si w ap fè yon lòt operasyon, ou tounen peze sa ankò. Pou fè operasyon, ou tounen fè depo ankò. Pou ka voye rès yo ale. La, li mande m pou m mete rès yo. Men kote l ap konte l la. W ap wè. Ou tande? Pa bliye abòne avèk chanèl la, Jwèt Ley Prod TV. Si nou te wè chanèl la kanpe kèk jou, se paske pa gen tan. Men m ap travay pou li. Li tounen remèt mwen pati sa yo ankò. Pati sa yo remèt mwen ankò, se paske yo yon ti jan alanvè. Li remèt mwen yo ankò. Vin kenbe kamera. Kameraman mwen k ap ban nou sèvis. La m tounen konfime l. Avanse montre yo. Mwen fè, mwen konfime l sou kolewo elektwonik. Lè m konfime l sou kolewo elektwonik, se sou li y ap voye mesaj ban mwen. Pou yo fè m konnen mwen fè tèl deposito. An espanyòl nou di deposito, isi Etazini yo di deposit. Ok. Nou pasyante. Silvouplè. Ok. Li tounen remèt mwen enpe ankò. La, m p ap retire kat la, m ap fè lòt operasyon. M ap fè yon lòt operasyon. Epi mwen fè depo. Mwen tounen, li pral, la, li pral ouvè bouch li la pou m mete rès yo. Ok, w ap gade kote l ap konte yo la. M di w pa bezwen konte. Ou pa bezwen konte. Ou pa menm bezwen konte. Machin nan ap konte kòb la pou kont li. La m fè konfime. La, mwen fè, mwen, m ap bezwen resevwa mesaj la sou kont Gmail mwen. Kont Gmail mwen. Li ba w plizyè opsyon. M pran kont Gmail. Ok, la, tout bagay fini. Paske pa remèt mwen ankò. M ap pran kat la. Kounye a w ap wè kat la sòti la. Men kote kat la sòti, epi m rale kat la. Ok mesye, se yon reyèl plezi pou nou te fè videyo sa pou nou te montre w kòman pou fonksyone avèk lè w nan, ou pa bezwen al pran liy, ou pa bezwen al nan anyen. Depi w gen yon cajero otomatik, Wells Fargo, epi ou depoze kòb ou jan w vle.